Bon mesye ou wè? Hein? Ok, ou k ap defore m, k ap dechire m. Hein? Vakabon sa yo pran son dòmi lakay. Hein? Nan dòmi m ye m ap pran somèy men. Vakabon sa yo la se fimen, fimen vye bagay nan tèt mwen. Hein? Bon poukisa yo pa aksepte Jezi nan lavi yo kòm sovè pèsonèl yo? Hein? Bon mwen m ap soti m ka pale avè yo. Chita la nan vre pa fou nou te. Ki jan bagay la ye ankò menm? Ou pa konn se konsa lavi a ye? Ayiti pran fos. Bon men se nou menm ki fè ki fè pa ka dòmi nan kay la konsa. Bon poukisa? A kisa nou fè pa ka dòmi andedan? Bon gade sa nap fimen gade. Bon poukisa ou pa aksepte Jezi kòm sovè w? Hein? Aksepte kisa? Aksepte Jezi. Hein? Mwen jan m ye la mwen menm pa nan mond la. Se levanjil map mache bay tout kote. Bon kisa sa ye la? Poukisa l bon? Jumbo? Pa bon pou rale? Pa bon rale. Wè sa m di la? Boy, w ap tranble. W ap pran, w ap blofe m. Eh, rale bay la fòs menm. Bon se levanjil map ba w e sa w ban mwen? Oh, sa e bib la ye tou, ou pa konn sa? Mwen m pat konprann sa misye ap di m nan non, men nan kreyòl misye tap pale. Oh, jan fanmi l la e fò. Oh sa bon wi. Sa bon wè wè. Nòmal wi. Wè wè e pa sèl nan Jezi gen bagay. Bon m ba nou bagay Jezi la ankò mesye. Bon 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 la bon la bon la. Non map pran map pran la. Gad Merilis la mèt nan telefòn, m pa jwenn li. Mezanmi bon kotel t ye l vin fè banm foto sa la. Oh cheri! Kote w te ye? Mwen te nan lari a ou konnen bon. Dat ou rele m la? E ti kafe m mwen t ap bwè wi. Merilis se ou ki te vakabon ki te bouzen Merilis. M ap pran la. Hey, sa m di w la. Ou gen bagay la wi. La gen bagay wi baz. Bon kiyès ki fanmi nou menm Ayiti? Ay nou la n ap viv lòt kote ou konn. Soti m ap dekole wi. Pa dekole non frè, yon sèl bagay bat pou kare pare apre. Antouka m pa rete non, m al fon dòmi m santi m. Bon travay tande. Yeah. N a tcheke m legliz la. Pa gen pwoblèm. Hey! Woy! Bon jodi dimanch bon menm kafe ou pa fè banm bwè. E nan lari m achte kafe pou m bwè.